Pou n kontinye. Dyaspora a te konn voye 2 milyon, non, 250 milyon dola ameriken pa mwa ann Ayiti. 250 milyon dola ameriken te konn vini nan dyaspora a nan tout peyi dan lemond pou antre ann Ayiti pou vin bay moun. Li desann a 75 milyon. Sa vle di nou pèdi yon bon kantite. Li di rès moun sa yo p ap gen kòb nan men yo pou yo viv. Anpil biznis deja fèmen pòt yo. Ou gen prè de 80 mil fanmi ki pèdi djòb yo. Mizè pi rèd, mizè kowona. Leta pa òganize pou vin nan milye peyizan pou ede peyizan yo jwenn lavi. Paske w gen yon Leta banbochè. Ou gen yon Leta ki mele m. Ou gen yon Leta kontrebandye. Ou gen yon Leta raketè. Mezanmi, sitiyasyon an pral grav. Nan non pèp ayisyen, nan non sektè popilè, nan non sektè peyizan, nan non moun Sidès, mezanmi, al jwenn pwodiktè yo, lokal yo. Al Latibonit. Al Plèn Maribawo. Al kote k ka fè manje yo, vin nan depatman yo, vin Sidès, Plato Santral, Jeremi, Okay, Gran Nò la, al jwenn peyizan yo. Sinon, lafen pral tiye pèp ayisyen an.